Kisa dat sa reprezante pou ou menm? La mort de Dessalines, kisa sa reprezante pou ou menm? Bon, sa m pa ka fin di men kisa li reprezante, men m panse li reprezante anpil. M pa ka fin di men kisa li reprezante. Prezans ou maten an nan Te Deum nan vle di kisa? Prezans mwen maten an nan Te Deum nan vle di se m ranpli devwa sitwayen m kòm sitwayen, kòm ayisyen. E ou konnen jodi a se n ap komemore oubyen lanmò gran papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines. E se yon devwa pou nou vini kòm otorite, kòm sitwayen e vin rann omaj a papa nasyon an. Ok, dabitid nou toujou wè plizyè lekòl vini nan Te Deum, men nou remake sèlman elèv lise yo ki la avèk yon lekòl prive. Sa k pase? Èske yo pa jwenn envitasyon? Ou di mwens pa gen fanfà tou dabitid ki toujou la pou bay yon parad, sa k pase ane sa? Pou lekòl yo, sa se, sa konsène dirèkteman edikasyon nasyonal, direktè depatmantal la, se li ki toujou fè envitasyon a lekòl yo. Egzakteman. Ki lekti ou fè pa rapò prèch pè a fè maten an la? Bon, lekti prèch pè a fè a maten an, se yon prèch ke nou menm kòm responsab nou toujou fè, paske pè a ap raple oubyen ap konsyantize pèp ayisyen pou nou chak jou, ni mwen menm, ni ou menm, ni li menm, ni nou tout nou pran konsyans, paske vil la pa ka rete jan l ye la, e sèlman otorite yo, men se tout popilasyon pou ki mete men ansanm pou nou chanje vizaj vil Okap. E majistra Hugo di nan yon kontèks kanal irigasyon ap konstwi, sa ki bay anpil fyète. Paralèlman, gen fòs Loni k ap prepare pou debake sou bout tè Desalin nan. Kòman n ap viv kontwovès sa? Reprann pou mwen sa w di a. Nou nan kontèks kote kanal irigasyon ap konstwi, sa ki bay anpil fyète paralèlman, gen fòs Loni k ap prepare pou debake sou bout tè Desalin nan. M pa aprann gen fòs Loni non. M kwè gen yon fòs Ikrèn k ap rantre. Yon fòs, men desizyon pran nan Loni. M jis pa konprann kesyon w poze. Direktè Firmin, nou remake sèlman elèv lise yo ki prezan jodi a, e sa k pase, èske lòt lekòl yo pa jwenn envitasyon, ou di mwen se dabitid toujou gen bèl parad ki fèt, sa k pase? Mwen menm premye kesyon m ta poze w, èske w pa konnen jodi a se 17 oktòb, èske yo pa bay konje? Poukisa yo bay konje a? Sa se de tradisyon nou konnen 17 oktòb se lanmò anperè la e toujou gen tedeyòm k ap fèt pou timoun yo patisipe. Li pa te mouri pou yon ti pati, se pou tout Ayisyen. Kèlkeswa, depi w sou tè sa a, Desalin te fè w lib, li te mouri pou ou, 17 oktòb vle di yon bagay pou ou. Yo pa bezwen met yon kòd nan tèt yon moun, fòse yon moun vin la. Se tout Ayisyen ki konsyan, k ap travay pou peyi a avanse, yo te sipoze la. Keseswa komès, tout bagay dwe fèmen jou a. Yo bay konje, poukisa yo bay konje a? Se pou nou vin komemore 217 èm dram Pon Wouj lan peyi an te sibi. M pa kwè. Dabitid se pa envitasyon lekòl yo konn jwenn? Yo konn jwenn envitasyon fòmèl, men nou fè de pòt an pòt avèk tout direktè yo. Yo konnen sa k ap pase a. Bon, pa egzanp, tout delegasyon lise yo soti anndan lakou kay frè a. Èske w wè gon elèv kay frè a ki la? Sa vle di frè a pa konnen? Delegasyon se lakay li? Non, nou pa bezwen mete kòd nan tèt yon moun pou sa. Sa a se yon obligasyon, menm jan w konnen pou bay konje pou 17 oktòb, tout moun te sipoze la nan katedral la. Men apati de 18 novanm, fèt drapo sa p ap ka pase ankò. Oubyen yon lekòl nan peyi a oubyen pa lekòl nan peyi a. Sa posib nan tout sa ki genyen pouvwa k ap ekri non zansèt yo, fò Desalin la. Ou pale de yon rekòmansman, sa vle di bagay yo te kanpe pou yon bon bout tan. Èske yon moun ap espere 18 me, 18 novanm k ap vini an se yon 18 novanm grandyoz, jan sa te konn fèt nan tan pase yo? N ap travay ofiyamezi. N ap enplike plis lekòl la nan aktivite sila yo, pou ke elèv yo kapab raple yo de dat istorik sila yo. E answit, n ap sansiblize Leta o pli wo nivo nan depatman an pou ke nou fè yon tèt kole pou ke aktivite istorik sila yo kapab renye pou la pli bèl. Yon Vètyè sal, yon Vètyè ki prèske gen fatra e ki pa pwòp, wout la ki pa bon, dlo kraze wout lan, pa gen preparasyon. Kisa moun ka espere pou 18 me, 18 novanm nan? E konsta ou fè a, nou fè l tou. Nou pral travay ansanm avèk travo piblik, meri, pou pèmèt aske nou pwodui amelyorasyon e pou ke 18 novanm, ou kab santi w fyè kòm Ayisyen.